M poko fè videyo, non? Depi lontan la. Ok. Rekòmanse ankò, silvouplè. Ok. Men, ok. Pa gaspiye twòp dimi, wi, mesye. Soumoun. Non, yo potko kòmanse, men pile pitimi. Li bon. Li. Dyòlè. Kisa? Sa yo se nèg, nèg ki gen fòs, nèg vanyan. Nèg vanyan. Men pitimi an. Kèt poukisa ki fè l pa pi klè? M pa ka di. Petèt vit nan sal. Manman, fini sa petèt pou m montre. Ou bezwen wouze l pi plis? Non, li bon. An? Oh, ok. 1000 dola pou lopital lan? E sa m te tande tonton m di wi. Non, tonton te di 1000 dola pou l peye pou tèt kase a. Tèt kase pa tonbe. Kay chè. Wi, kouzen. M pa kwè w non. Gen manje tout kote. You need to let me take the videos. Come. Ou pa menm ladan, m pa konn sa w ap di la. Oh, shoot. Wi. Sean pa konn monte. Non, m t ap sèlman al balanse, non. Ok, li bon, li bon, m fini. Sean pa ka monte, l fini, li pa ladan. Sa se plaj Ayiti. Gade so, gade syèl lan. Gade non. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Ameriken yo jalou. Yo pa ka gen bagay sa yo lakay yo. Se pou sa wi yo rayi n konsa. Gade. Dlo pa move ditou paske lapli poko ap tonbe, pa gen anpil van. So, dlo a vrèman kalm. Men gade wòch sa yo. Gade. Li sanble labou lè w ap vini, men se wòch wi. Mòn. Jis nan mòn wi nou ye la. Nou nan pik mòn. E, fò m ta envite w pou wè sa. Chofè nou ap fè yon ti pipi. Yo fè yon mi. Yo gaspiye tan yo, yo fè yon mi, lave men si atè. Pou yo bloke dlo a. Pou, oh, e pa menm dlo a y ap eseye bloke. Excuse me. Y ap eseye separe. Men yon plaj prive lòt bò a la. So, moun sa yo vle separe moso pa yo a, yo leve yon mi. Konbyen ane l ap pran anvan mi sa a tonbe? Sanble yo fèt leve l. So, sèlman sa yo bezwen. Sèlman sa yo bezwen pou lapli kòmanse tonbe, lanmè ap vide mi sa yo atè yon sèl kou. Gade, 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 gade. Li bèl, men e pa plas sa pou yo vin leve yon mi. Yo bezwen plante pyebwa. Woy, dlo a prèske pran. Non, m pa vle yon videyo. M pa renmen travay sa monchè. Sa se djòb ou w ap di m ou pa renmen l. Ah, li gentan rèk, sa Ketcha te vle a. Apa damou damou di konsa lè l vin la, l ap vin etre grenn kochon m tande lalin pati vandredi depi apremidi lalin nan parèt. Mèsi. M pa renmen lè n ap pede sere kouto a isi a. Y ap ba ou. Li rèk anpil wi. Nou pa ka met dwèt ou ladan? Non, pa kapab. Non. Oh, nou poko itilize? Yeah. Non, li vrèman rèk. Li vrèman rèk. Bon, ka fè bon, ka fè pitit. Kite l la, kite l la, la, kase. Mèsi. Mèsi. Sa pou fè. Pou Lieson. Ki lè l ye la? 7 è konbyen, m pa gen lè nan men. 7 è di maten n ap manje kokoye. Sean, pran non. Kiyès k ap pran? Mèsi anpil. Gade gwosè kokoye m. Men. Vwala. Dlo a vrèman dous. Ok. Fèmen. Oh, gade. Gade pwochen. Fò w vin Ayiti e fò w vin monte mòn nan pou jwenn gwo kokoye gra konsa. Sa n fè? Well, sa w fè ou pa ka gen kokoye konsa nan men w. Ok, m bezwen sispann. Oh, kit sa w te pran pa m nan, w pran pa Yves an tou? Lakay te pran, gade. Sean, gade m. Sean, gade lakay. Hey, Sean, gade. Dlo a pa dous? Li pa dous? Dlo a twò piti. Oh, pa t gen anpil. Kit sa koute pou li non? Li gentan fè 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. Good. Awesome. Ou vle fè l? Eseye nou. Li bezwen koukoubi pye l. Oh. Pre li. Fiyèl. We are still in Côte de Fer. I just love it. The people are very gentle and pleasant. There aren't that many people. We are at the market and, like, truly, it's the mountain. And right now, oh yeah, sa se vre. Yves doesn't know how to shop. And look at how long this lady's hair is. But the thing is that all of them tie their hair. Look at this. All of them tie their hair to come to the market, except for the young people. The young people leave their hair like that. Okay, and then by the market, here is a big school, but it just let out. They take the flag down. She's holding the flag. But there's nobody. Haiti is empty. People die very fast. They sell everything together. They need to separate the market. It's where they pick up the mountains. Look at the sky, so beautiful. So beautiful, only Haiti. Sèlman Ayiti ki bèl konsa. And look at the hair of the kids to go to school. And you see how tight they make it? Look at how tight her hair is. Ooh, look. It's really tight. And then they pull their hair out. Eventually. Everybody's related in here. Everybody's cousins. And they have a lot of lighter skinned people in Côte de Fer. Really. Like, everyone has long hair and they are mixed. Look at that. And here's my sister. She's buying siwo. Pou l al manje kasav, wi. Oh, li fache. Let's go. Finish. Oh, and then here's another cousin of our friend. And their accent is so nice. They wake up at 4 o'clock to come to the market. It's like very funny. Okay, bye. Ebyen, chadèk Latibonit, se konsa. W ap plede di chadèk Latibonit. Ou t ap fache avè m, non? M pa t ap fache. Sa k te pase la? Padon, cheri, padon. Oh, te manke jete l. E mwen, depi yon bagay pase, m fè pi gwo bri nan lemonn. Yeah, nan mache ou te fè yon gwo bri. Non, e fanmi an konsa. Matant. Oh, Yves, sa fè peche. Peche? Gade kouman pitit la alèz gad foto moun yo anwo a. Sa dlo nan ka vini. Mwen se Nestor m wè wi. Ketty ou pat grangou. Kote dlo, kote dlo. Kilè? Anwo a. Pa twò grangou, m te manje anpil kasav wi. Mete m rense men mwen avan. Wi. M te manje yon pate, m te manje kasav. E m te jwenn yon, kijan yo rele sa yo? Ti kawòl. Ti kawòl. Yeah, li te bon anpil. M te renmen ti kawòl la anpil, anpil. Wi, yon ti kawòl, yon mesye konn soti Kavalye avèk yo bon konsa. Lè m te konn al nan mache. Non, e pa ti kawòl non, krèm. Krèm? Wi, krèm yo te rele. Oh, ok. Krèm nan te bon anpil. Men ki pou yo jwenn glas pou yo fè l? Kòd de fè, kòd de fè. Sa isit yo pa bon, e sa kòd de fè yo bon. Non, pa fè li, mwen mete bay la fè ak. Ou pral jete yo? De mikwo, de mikwo. Nou dwe lage yon kote pou yo ka pran leve. Non, e chadèk wi. So lè tan pase pou nou pa fè twòp demach. Sa gen chadèk, li gen zoranj, li gen sitwon, li gen mandarin. Kisa w vle di? Ou vin jwenn papa w? Kiyès ki la? Kiyès ki la? William. Oh, William. Men èske nou gen sik pou nou sikre tout sa? Kabrit la ap bat ou. Vin non. Gade m. Ti kabrit. Manman w pa kontan, retounen.